parèt. E sa li te fè a, nou va parèt ansanm avèk li nan glwa. Si n ap ansanm avèk li, ebyen, kisa nou bezwen? Ki kote priyorite nou dwe ye? Nan Bondye. Vèsè 5. Li di, donk, tout pati nan nou ki se travay latè, sa vle di imoralite, salte, move dezi epi avaris ki se yon idolatri, ke nou va fè tout mouri nèt. Ou konn sa k fè anpil moun pa ka bay, pa ka envesti nan preche levanjil? Gen twòp imoralite, gen twòp salte, gen twòp vye bagay ke l tande. E m ap di w konnen, si w bezwen kontribye nan zafè preche levanjil, ou bezwen yon sèl pastè. Amen. Ou pa ka gen plizyè pastè. E paske w jwenn yon seri nèg k ap ranmase lajan nan mond lan, y ap ranmase lajan, y ap fòse nou, epi nou santi nou komodo avèk yo. Men nou santi li enposib pou nou envesti nan yon moun k ap preche levanjil. Se preche levanjil la k sove moun. Nan vèsè 6, li di, se akoz sa ki fè kòlè Bondye tonbe sou moun rebèl yo. Nou pa moun rebèl ankò. Nou se moun Bondye ke nou ye. Nan vèsè 8, li di, men kounyeya, se pou nou debarase kò nou avèk tout kalite bagay, bagay sa yo tankou kòlè, move san epi malfezans, denigre moun, epi mo sal, bagay k ap soti nan bouch nou. Ou konn sa k fè kretyen an pa ka chanje? Se paske w pa preche levanjil. Ou konn sa Bib la di? Li di, Ala bèl pye moun k ap preche levanjil la bèl. Ou konn sa sa vle di? Ala pur, ala sen moun sa yo, yo menm, yo sen. Kesyon maten an, kisa k priyorite w kòm yon kretyen? Kisa k priyorite w? Lè w va pèdi sa w genyen an, kisa w ap gen ankò? Konbyen moun ki sove maten an? Ou pral nan syèl la pa vre? Ou pral viv a Jezi? Ebyen depoze tout afè w nan pye Jezi tande. Depoze. Tande timoun, o timoun yo pa ka bay. Timoun pa ka bay non. E pa pitit kretyen yo. Pitit kretyen an, timoun nan tou piti, li ka bay pou la misyon. Li ka envesti pou la misyon. Li ka envesti. Depi tou piti, ansenye l. Ansenye l lè l parèt, lè pastè entèl parèt, ansenye l. Ansenye l pastè a pa non. Ansenye l misyonè yo pa non. Di l sa se pastè, pastè Jak sa lè di pastè Jak, m kontan paske m ap wè kote w ap preche levanjil moun ap sove. Pastè Jak mèsi paske w ap preche. Ansenye pitit ou a ke yon pastè se yon òm de Dye, yon òm ki bay lavi l pou preche levanjil, ansenye l sa. Se yon òm de Dye. Pa ansenye l atis. Ki vye atis w ap ansenye pitit ou a? Vye atis. Ban m ba w dènye bagay de vye atis yo. Ou konn majorite moun yo wè gate e vye atis yo wi. Ou gen ti gason w wè k ap met pantalon chire a, e vye atis yo ou fè l gade a. Li fè talè w wè tèt li chanje, vye atis yo wi l ap gade a. E vye moun sa yo, ou gade ti fou la, on ti moman, e ti, i, vye atis yo l ap gade a wi. Fè l chita pou l tande predikatè fondamantal yo. Ou p ap di amèn. Ou p ap di amèn. Fè l chita pou l tande moun fondamantal k ap chante. Gade moun fondamantal, moun ki kanpe dwèt k ap chante, fè l chita pou l tande yo. Fè l chita tande bon predikatè k ap preche sou la misyon, k ap preche laverite. Fè l tande yo, li p ap janm ye a. E m ap di w jamè, lontan m t ap tande kèk vye atis, poutèt ou bay yon bèl chan. Depi lavi w pa bon, w se vye moun, m p ap tande w menm. M vin pi inyoran. M vin pi inyoran pase jan w te konnen m inyoran. Lavi w pa bon, ou met non Jezi pa m nan, Bondye k sove m nan, ou mete l nan vye chante w la, ou fè m ap tande l, ou fè pitit fi m ap tande l, pitit gason m ap tande l, m p ap tande l. Ou pral anpeche m pou m envesti nan preche levanjil la. Twòp vye bagay pral bouche zorèy mwen. Twòp vye bagay pral bouche je m. Ou di, oh Bondye l ap sèvi, nèg la tout tatou, la tout tatou sou li. Oh Bondye l ap sèvi. Oh chante Bondye, e wè. Gwo djaz li a, djaz li ap jwe, djaz li ap jwe epi tout moun. E oh Bondye l ap sèvi, Bondye l ap sèvi. E vre. Bondye l ap sèvi avèk djaz la. Bondye, sèvis Bondye a. E sa k fè nou wè nou pa ka envesti lavi nou nan Bondye, nou tande twòp bagay, nou gentan rasazye de bagay mond lan. E m ap di nou, mes frères et sœurs, mesaj levanjil la, yon nonm ki sot nan mond lan, li pa dwe komodo avèk mesaj nan legliz la. Li pa dwe komodo avèk mizik ki nan legliz la. Paske se yon moun ki sot nan lemond, mizik lemond lan, mizik. Legliz la, li dwe diferan avèk mizik mond lan. Ou pa gen dwa komodo. Ou pa ka komodo avèk mizik legliz la. Nan mond lan w sòti. Mizik legliz la se mizik legliz li ye, mizik mond lan, mizik mond lan. Se nòmal pou w santi w enkomodo. Ou pa santi w alèz. W ap al nan legliz epi w jwenn yon bal kretyen. Jezikri di, sa a e pa li k priyorite m. Si priyorite nou se preche levanjil, n ap sèvi tout lavi nou a la manyè de Jezi. Objektif nou, objektif nou nan legliz fondamantal la, se pou nou kraze tout kalite vye bagay ki anndan legliz Kris la. Sa objektif la. Wè la, ou di fè m pa konn anyen de bagay sa yo. M ap chèche yo. Pa fè m tande vagabon. Pa fè m tande. Y ap anpeche m. Talè m pral tande yon mesaj ki di, pa okipe nèg k ap di w afè lamisyon. M pa pral nan pwoblèm avè w. Ou mèt kite m sou ray la. Legliz Kris la, Jezi Kris gen priyorite l, mwen m se pitit Kris la, m gen menm priyorite a. Menm jan Jezi Kris te sèvi a, se konsa pou m sèvi. Jan Jezi Kris te konprann li an, konsa m ap konprann li. Jan apot yo ansenye m nan, konsa m ap ansenye li. M pa bezwen tande lòt moun ankò. Sètadi, kesyon an maten an, ki kote priyorite w ye? Dènye bagay m ap di w, legliz ayisyèn, li mèt se yon simetyè, yon sèl bagay ki fè tout moun alèz ladan l. Depi tout moun jwenn yon djaz ladan l, tout moun alèz. Li mèt se yon simetyè. Pastè a mèt ap fè sa l vle, li mèt joure moun yo jan l vle, li mèt fè tout bagay, depi moun nan jwenn danse l, dja, li alèz. Non, se pa legliz Kris la. Legliz Kris la, li gen sèl fokalizasyon l, se preche levanjil. Pa gon lòt bagay, preche levanjil. Tout sa nou ap fè yo, se pou levanjil la li kapab preche. Kretyen, kesyon an maten an, ki kote priyorite w ye? Kisa k priyorite w? Si priyorite w se pa preche levanjil, m ap di w, ou pa pè ditou. Ou pa pè ditou. Anpil fwa, nou santi moun ki bay lavi yo se moun ki inyoran ke yo ye. Men meyè chwa ke ou kapab fè, meyè kote ou kapab dispoze, depoze sa ou gen, se anwo nan syèl la, kote moun y ap preche levanjil la. M pa ta swete ke ou menm ou se yon kretyen ki inyoran, yon kretyen ki pa konprann anyen nan anyen. Se yon kretyen ki konprann levanjil la. Men kot priyorite w ye? Men kisa ki mare w ke ou pa ka envesti pou ede yon moun?